Daëlle Dumornay, quel talent, quelle joueuse! Nou kontan pou nou avèk ou jisteman pou n al pale de gwos jwez sa, talan sa ke foutbòl ayisyen an pwodui, Melchie Daëlle Dumornay. Melchie Daëlle Dumornay deja an Ligue des Champions, se 13 match jwe, 11 titilarizasyon, 7 bi e 5 pas desiziv. Rapidman kisa nou konstate? Melchie Daëlle Dumornay kontribye a 12 bi e pas sur les 13 matchs joués en Ligue des Champions, sètadi se yon jwez ki vrèman o top konsènan la plus prestigieuse des compétitions des clubs pour les filles en Europe. Melchie Daëlle Dumornay, jan nou di a, se yon pwodui ki fèt ann Ayiti, se natif de Mirebalais. Melchie Daëlle Dumornay te konnen yon pasaj nan centre FIFA Goal la au Ranch de la Croix des Bouquets. Par la suite, li ta pral porter les couleurs de l'équipe de Tigresse. Comme d'habitude, les joueuses ki yo menm sòti nan centre FIFA Goal la e ki gen talan, ebyen jwez sa yo, dans la majorité des cas, y al porter les couleurs de l'équipe de Tigresse. Nérilia Mondésir, Melchie Daëlle Dumornay, se 2 ka ki kite centre FIFA Goal la e par la suite k al jwe pou ekip Tigresse la. Aprè les Tigresses, Melchie Daëlle Dumornay ta pral kite foutbòl ayisyen an pou l al evolye an Ewòp, se au sein de l'équipe rémoise. Arive à l'équipe de Reims, Melchie fè karyè ke l fè a, li fè ane ke l fè yo, se anviwon 2 sezon e o bou, o final, Melchie ta pral jwenn yon kontra nan klèb reve a, asavwa l'équipe lyonnaise. Kite nou di w trè rapidman, Lyon fait partie des deux meilleurs clubs au monde à l'heure actuelle. Si w site le FC Barcelone, ebyen par la suite pa gen d'autres clubs nan foutbòl feminen ke w kab site, se l'équipe lyonnaise. E si toutfwa w site Lyon an premye, w ap site le FC Barcelone, se 2 klèb phare, 2 klèb an plèn fòm à l'heure actuelle en Europe, dans la Ligue des Champions, e se 2 klèb sa yo ki te dispite la finale de l'édition 2024 de la Champions League féminine. Ebyen, jodi a, Melchie Daëlle Dumornay fait partie de l'équipe lyonnaise e se mèt a jwe ekip Lyon an. Melchie Daëlle Dumornay li patou sou teren an pou les Lyonnaises, que ce soit au milieu, se sèl kòm defansè li pa jwe. Au milieu, se Melchie Daëlle Dumornay. Sur les côtés, se Melchie. En pointe, se Melchie. Kòm meneur de jeu, se Melchie Daëlle Dumornay. Se yon jwez polivalant ki kapab jwe sou plizyè kote sou teren an e Lyon se gran benefisyè de sa avèk pwodui ayisyen sa a, avèk talan ayisyen sa a, avèk jwez sa a ke foutbòl ayisyen an pwodui, asavwa Melchie Daëlle Dumornay. Jodi a, nou kapab di li wo e fò, Melchie Daëlle Dumornay se gran favori pou ranpòte le Ballon d'Or de France Football. Nou te di sa nan youn nan emisyon ke nou fè yo e nou ap kontinye pataje l avèk oditwa la, avèk telespektatè yo, entènot yo. Si FC Barcelone se li menm ki ranpòte Lig dè Chanpyon feminin nan sezon sa a, ebyen ankò yon fwa se des joueuses du FC Barcelone k ap distenge, k ap ranpòte le prix du Ballon d'Or et même d'autres distinctions à venir, d'autres distinctions disponibles. Men mentnan, si se Lyon ki ranpòte Lig dè Chanpyon feminin nan sezon sa a, ebyen pa gen lòt jwez au sein de l'équipe lyonnaise à distinguer sinon se Melchie Daëlle Dumornay. Melchie Daëlle Dumornay, dans les statistiques, ap reyalize yon sezon eksepsyonèl. Se yon Melchie Daëlle Dumornay ki reponn dans les matchs de la BE Arkema en France. Se yon Melchie Daëlle Dumornay ki egalman reponn dans des matchs de Ligue des Champions cette saison. Et sur l'ensemble des deux saisons disputées en Ligue des Champions sous les couleurs de l'équipe lyonnaise, se 13 match jwe, 12 kontribisyon bi e pas desiziv e se 11 titilarizasyon pou Melchie Dael Dumornay entre 2023 et 2025, sètadi la joueuse haïtienne, le talent haïtien, Melchie Dael Dumornay kontinye ap fè nou reve antan k Ayisyen, se pa anpil nasyon ki gen chans sa a, gen yon jwez au plus haut niveau du football mondial, yon jwez k ap dispite la compétition la plus importante en club, la Ligue des Champions, ebyen Melchie jodi a vrèman mete pawòl nan bouch nou, nou kontan pou n ap pale de talan sa a, nou kontan pou n ap pale de pwodui ayisyen sa a, nou espere ke Ayiti ap pwofite davantaj de talan sa a de Melchie Dael Dumornay ki sòti an Ayiti trè jèn, ki ankò trè jèn, ki deja pran plizyè distenksyon nan foutbòl mondyal la e Melchie Dael Dumornay sur la bonne voie. Melchie Dael Dumornay sur la bonne voie avèk deja yon final de Ligue des Champions dispite la saison dernière avec l'équipe lyonnaise pour sa première saison au sein de l'équipe de Lyon et pour sa première Ligue des Champions disputée, finaliste avec l'équipe de Lyon. Nou sonje Lyon te pèdi kont le Football Club Barcelone. Ebyen, Lyon et le Barça, 2 ekip sa yo an pole position pou yo kalifye pou la finale de la Ligue des Champions cette saison. Le FC Barcelone ki sot bat ekip Chelsea a 4 a 1 et de l'autre côté, Lyon ki bat ekip Arsenal la 2 a 1 an deplasman, match retour en France, Lyon vrèman byen plase, Lyon dans une bonne position, Melchie Dael Dumornay byen plase avèk Lyon pou kalifye pou final Ligue des Champions sezon sa. Se sa anpil Ayisyen ap espere, se jwe final gwos konpetisyon yo, epi reponn avèk seleksyon nasyonal yo, fè gòl, bay pas desiziv, se a se moman distenksyon yo ap rive e Melchie jan nou di a, se gran favori pou ranpòte Balon dò France Football la. Si se Lyon ki chanpyon Lig dè chanpyon an, ebyen se Melchie Dael Dumornay k ap pami lè nome, lè premye nome pou lè titre endividyèl, le ballon d'or masculin fè pale, le ballon d'or féminin fè pale, puisque des brésiliennes comme Marta, des américaines, des espagnoles souvan ranpòte twofe tan konvwate sa a, e jodi a, gen yon Ayisyen ki mete, k ap fè nou pale de twofe a, k ap fè nou reve de twofe sa a, le ballon d'or du football féminin, e Melchie Dael Dumornay, li vrèman ap karese rèv sa a pou l ta ranpòte Ballon d'Or a. Et si sa rive, ce sera une première dans l'histoire du football haïtien pou yon jwez, sur le plan individuel, glane, ranpòte twofe ki pli enpòtan au milieu de yon pléiade de superstars, de mégastars à travers le monde k ap jwe foutbòl au plus haut niveau, les Américaines, les Néerlandaises, les Brésiliennes, les Allemandes, les Espagnoles, epi se yon Ayisyèn ki ranpòte Ballon d'Or feminen an, se ap eksepsyonèl. Se ap eksepsyonèl si sa rive, si Melchie ta ranpòte Ballon d'Or feminen an. Nous sommes au mois d'avril, gen anpil tan ankò, nou nan demi final de Ligue des Champions, apre te final la, e 2 match retour demi final yo ki pou jwe, a se moman n ap konnen nan ki pozisyon ke Melchie ap ye, ki, èske l ap genyen opòtinite a tout bon vre si se Lyon ki ranpòte Ligue des Champions an. Vwala pou sitiyasyon jwez nou an, pou talan sa a, pwodui pa le football haïtien, yon jwez ke vil Mibalè kapab chouchoute, yon talan ke Centre FIFA Goal la a Kwadèboukè fòme, Melchie pase pa Tigrès Reims, pase pa Lyon jodi a, se vrèman un talent à suivre. Yon jwez ki vrèman ba nou anpil lapawòl. Nou kontan pou n ap pale de Melchie Dael Dumornay.